an kreyòl sèlman, ou di mwen si w vle m fè l nan tout lang yo? Non, m panse w pale tou lè 3 lang yo, donk okontrè, se yon plis pou ou, gade valè moun k ap swiv ou la. Bèl bagay, bèl bagay. Anben oke mesye Theriel, pa gen pwoblèm. Ban m fè w eskiz live nan mitan moun yo. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kannan gyèt manman w! Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. M kòmanse, mesye Theriel. Èske ou vle nou jere sa an zanmi ou di mwens ou vle ke se padon an pou m mande? Premye bagay la se ke m pa zanmi avè w. Ou jis atake m, ou pran responsabilite w pou di ke, pou di sa w t ap di yo se pa vre. M panse ke se jès ki pi senp lan, ke ou di san bay anyen. Donk, fòk ou dakò ke w ap fè difamasyon, ou mete tout fanmi m an danje, lavi pa m an danje, ou menase nou. Si kounye a w dan posibilite jisteman pou prezante ekskiz ak fanmi m, mwen menm, m pa gen pwoblèm paske m sou rezo sosyal, men lè w atake fanmi m, se pi grav, sa vle di ou sipoze bay yon ekskiz piblik. Ok. Ok, Mesye Theriel, anvan, Mesye Theriel, anvan m di sa m di m di a, èske se mwen ki te atake w anvan ou di mwen se ou poutèt yon entèvansyon m fè ki atake m anvan ki vle alye m ansanm avèk gang? M pa atake w, m jis pataje yon videyo. Ou pataje yon videyo? E videyo a li ankò disponib. Ah ben ok. E m dakò, m pa t di anyen sou li, m pa t menm reyaji sou li. Ah ben ok. Pa gen pwoblèm Mesye Theriel, ban m rale papye a. Ou di m, èske m ka fè l an anglè sèlman, an fransè sèlman, an kreyòl sèlman, ou di mwen si w vle m fè l nan tout lang yo? Non, m panse w pale tou lè 3 lang yo, donk okontrè se yon plis pou ou, gade valè moun k ap swiv ou la. Bèl bagay, bèl bagay. Anben oke Mesye Theriel, pa gen pwoblèm. Ban m fè w eskiz live nan mitan moun yo. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, Mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kannan gyèt manman w! Mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kannan gyèt manman w! Chawony santi. Janm sot la pap janm mande w eskiz devan moun. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, nou pral frape Mesye Theriel. Anvan n frape Mesye Theriel, moun janm sot ba yo zèl nwè la, mete zèl ladann paske zèl sa pral bon pou fòs akademi. Madan Mesye Theriel, tcheke bouda Mesye Theriel pou wè si l pa gen kaka ladann. Tcheke bouda Mesye Theriel pou wè si Mesye Theriel pa kaka sou li. 14 ans d'études, Université d'Ottawa, m pral moutre nou jodi a nan ki mond n ap viv, m pral moutre nou jodi a, lè mwen di nou gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun nou pa sipoze tande yo, gen de moun se peyi a y ap kraze, Mesye Theriel vès la m foure l nan koko manman w chawony, m p ap met vès, m p ap fè bak, m p ap paw e m p ap janm paw nan lavi m. Mesye Nerline Valcourt, m kontan paske w pa foure bouch ou nan bagay sa a. Gabo, Gabo, kenbe vès mwen pou mwen, Lele Promo kòmanse anrejistre, ban m mete m an arab. Ban m mete m an arab, le monde entier, voye zèl, zèl, zèl. M pral imilye Theriel Thelus pou m moutre w. Pèp ayisyen, m pral moutre nou. Lè m toujou ap pale avè nou, se pa manti m ap bay.